Non, non. Non, se live nan kaz 22 a. Bonjou. E jodi a se dimanch, se jou e kretyen ale tande pawòl Bondye a. E se vrè avèk tristès jodi a la ke nou wè sa k ap pase, sa k pase dènyèman avèk pil sè yo ke bandi kidnape. Dieu seul sait kisa e moun sa yo ap travèse jodi a la. Dieu seul sait kisa mechan ap fè yo pase. E jodi a fòk nou ta mande mesye legliz katolik yo, gwo mesye monsenyè yo, nèg k ap defini politik legliz la nan peyi Dayiti, èske yo satisfè ak travay yo? Èske yo swiv vwa Jezikri a? Jezikri pa t janm aksepte yon seri de bagay nan sosyete a. Se sa k fè plizyè fwa l kritike Farizyen yo. Se sa k fè l antre nan tanp nan, li al mete lòd. E se sa k fè yo asasinen l, paske l pa t janm fèmen bouch li devan enjistis, devan vagabondaj k ap fèt. Poukisa jodi a la legliz katolik ret an silans devan tout sa pèp ayisyen an ap sibi? Poukisa legliz katolik pa di anyen jodi a legliz la viktim? Men medam yo jodi a la nan men bandi. Kisa y ap tann? Lontan lè m te piti, Pestel te gen yon pè ki te rele pè Legarec. Li te gen yon ti kwa an bwa sou lestomak li. Li t ap mache tout kote, denonse enjistis nan yon epòk ki te difisil, eseye ede pèp la. Men anba kwa sa a, nan kè l, li te gen yon gwo kè an nò, kote tout moun te santi ke pè sa a renmen moun, ke l ap travay pou sosyete a, ke l anvi wè bagay yo chanje pou tout moun, sitou pou pi piti yo, sa k t ap pase mizè yo. Kounye a, sa k pase? Kote mesye sa yo? Kote tip de prèt sa yo? Kote monsenyè sa yo? Se kòmsi kounye a la yo gen yon kè an wòch epi yon gwo kwa an nò sou lestonmak yo. E m pa kwè se sa Jezikri te vle. Donk m ap mande legliz katolik, reveye nou. Di yon bagay. Sispann. Silans nou an se yon silans kriminèl li ye, se yon silans konplis. Se devwa nou, si nou di se sèvitè Bondye nou ye, si nou di n ap swiv egzanp Jezikri, se devwa nou pou nou denonse sa k sipoze denonse. Se devwa nou pou nou kanpe avèk pèp la, pou nou mande, pou nou di ke c'est assez. Bonjour. Bonjour fanatik mwen yo kòman nou ye ah nou la m pa ka di nou byen men gras a Dye tout moun ki gen souf ki gen 2 zye yo kale kounya nou di Granmèt la mèsi mezanmi ka a vin pi grav olye gen chanjman de jou an jou Guy Philippe sa w ap esplike a la Ou konnen tout bagay yo, se nan men w yo ye. Nou, se ou sèl ki lage deklarasyon sa a pou mè yo, yo pran an. Efektivman sa w ap di a se sa tout moun ap panse. Nan ki pwoblèm mè yo ye la a kounye a? San konte yo pran otobis semèn pase. Ant 49 moun oubyen 47 mil kon kantite moun ladann y al ak tout pèsòn pa janm konn ki kote yo fè avèk yo. Mezanmi pèp la vin pi mechan, m pa pral rele l pèp, ti vòlè, ti vakabon, ti nèg a sapat yo vin pi mechan, yo vin pi rayi Ayisyen, y ap detwi Ayisyen. Antouka mezanmi, m pa fè sa twò long, pase Guy Philippe kite pou nou, poze tèt nou pou nou tande Guy Philippe. Sa n ap fè pou pèp la mezanmi, pa kite yo mouri ankò non. Maten an la m ap gade yon videyo 3 pitit yon mesye genyen yo tire, y ap fè 3 sèkèy sòti. Donk yo lapolis ki parèt li vide bal sou tou le 3 timoun yo. Mezanmi twòp moun mouri, twòp moun mouri, twòp moun mouri, Letènèl di yon mo pou nou, nou pa kapab ankò, nou pa kapab ankò, nou pa kapab ankò Jezi, nou pa kapab Senyè, sa w ap fè pou nou an fè li Jezi, fè li Senyè, n ap mande w sipò, n ap mande w sekou Letènèl, sekoure nou, nou pa kapab ankò avèk Ayiti, avèk Ayisyen k ap manje Ayisyen parèy li a, wi nou bouke. Nou bouke, nou bouke, nou pa kapab ankò. Mèsi bokou fanatik mwen. Bonjou.